Bonswa cheri. Bonswa cheri. Kòman w ye boo? Anfòm wi cheri. Ah fatig cheri, m kraze nan travay la. Oh, ou sot travay bonè wi. Ah ou konnen cheri. Cheri, m gon bagay pou m di w cheri. Sa l ye la? M pase nan sèvis a la kliyantèl la cheri, kantite kòb ki te gen sou kanè a m wè m pa wè l, sa k pase? Enben cheri ou konnen bagay pwojè yo nou t ap regle yo cheri. M te retire ladann m te ka voye bay frè m nan pou te ka kòmanse achte kèk materyo. Men cheri, ou konnen m pa renmen sa cheri, paske si m ap fè yon pwojè avè w cheri se a 2 n ap fè l cheri, si w ap retire sou kòb la nan kanè a cheri, fòk ou fè m konnen cheri, fòk ou mete m alèz, ou pa dwe pran desizyon an dèyè m cheri. Enben cheri pa madanm ou m ye, m panse m gen aksè a tout bagay wi. Wi m konnen sa cheri, men fòk ou mete m okouran bby. Enben dakò baby, pa fache. Men w byen fre cheri, ou mò byen bèl, kote w pral la cheri? M pral achte yon bagay deyò a la cheri. Pa rete non cheri, m ap tann ou. M p ap rete cheri. Enben ok cheri. Alo bebe. Alo bebe. Kòman w ye cheri? M anfòm wi cheri, m prèske rive lakay ou la wi. Ki kote w ye la? M prèske rive. Ok, m ap tann ou cheri. Ok, men m ap vini. Cheri, kòman w ye? M anfòm wi cheri. Kòman aktivite w ye cheri? Trè byen gras a Dye. Ou bèl anpil wi cheri. A ou konnen cheri, depi se madanm bòs fòk ou bèl. M gen lontan m pa wè w cheri, m gen lontan m pa wè w. A ou la cheri, m pa wè w tou non bebe. Cheri, ou p ap ka kanpe deyò a, fò nou antre, nou gen anpil bagay pou nou pale cheri. Wi, pa gen pwoblèm non cheri. Enben ok cheri. Kèt, bagay mwen wi menn. Lè w poze w konsa moun ap vin frape pòt, vin detounen w nan travay w ap fè la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi. Se bon. Chita non, ou mèt mete w alèz wi, kòmsi se te lakay ou. Dakò, pa gen pwoblèm non. Chita non. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa gen bòn nouvèl, ou pote yon ti travay pou mwen la cheri a? Ah, anyen ditou, m wè m pa wè nou, m pase vin wè nou nan zòn nan, m wè kòman nou ye, sa ka fèt la menm. Enben nou la n poze, tout bagay trè byen. Men kòman madanm nan ye? Ah, madanm lan anfòm, li trè byen. Li trè byen, madanm nan fon sòti? Li fon sòti la, e kòmsi w te konnen wi. Ok. Aprè sa, sa k regle menm? Kòman sante a ye baz? Travay a. Nou la, n ap bouje, travay di tout lannwit, pa gen tan menm cheri. Pa gen tan ditou non. Se sou travay m ye la pandan w vin frape m la. Epi tou gen moun ki pa konprann sa non, lè yo gen yon bon nèg nan men yo ap redi travay di pou yo, yo pa respekte sa non, yo pa konprann sa ditou non. Hahaha, kòmsi w te konnen fanm yo pa respekte sa non. Monchè. Men mwen m gen yon bon ti madanm, gras a Dye m gen yon bon ti madanm. E vre? Anpil cheri. Ou kwè sa? Ah bebe, mwen m kwè nan madanm mwen. Kòm e ou k di m pa di w manti men mwen menm pou mwen m pa wè madanm ou s on moun ou ka kwè nan li non paske tout jan m pale avè l li pa ka konprann. Ah sa w ap di m nan m pa kwè l s on verite cheri. Ou pa kwè e verite? Si m di w madanm ou e blòdè l ap okipe w ap di m manti? Manti. Oh oh! Manti. E bon bagay m ap ba ou la madanm ou e blòdè l ap okipe wi. Tout jan m pale avè l pou l eseye konprann m di mari l ap redi di gen de aksyon l pa sipoze fè. Paske nèg la pèdi nwit l ap redi travay pou l pa pran kòb li ap okipe blòdè ap achte tenis tout bagay nèt wi. E bon bagay m ap ba ou manzè e zanmi m li ye m pa ka vin kritike w. Sa w ap di m lan la m pa kwè. Bon m ap ba w prèv si w konn e manti. M ap montre w. Fè m wè cheri. Wè prèv wè prèv. Wè sa m ap di w wè kote l ap koke a blòdè a e blòdè sa l ap okipe wi. Ou pa bezwen di cheri. Sa e menm rad la. Wi. Menm grèf la ou pa bezwen di. Ah wè yo plizyè wè plizyè foto. M ap montre w si w konn e manti m ap ba w men yo. Kòm prèv m vin montre w. W ap di m madanm ou bon fanm w ap redi di. Ou mèt ale. Bon cheri, pou jan m gen anpil tan m pa wè w cheri. Mwen menm tou cheri. Sa w regle menm cheri? Ah ou konnen cheri, kouche, dòmi, anyen ankò, ou konnen nèg la al travay. Ah misye bay pwoblèm anpil wi. Cheri, m gen chanpay la, m gen frèz, m pa konn sa w ap pran, m pa konn si w ap pran chanpay oubyen frèz. Ah m ap bwè chanpay la talè, ou mèt ban m frèz la an atandan. Bon ok cheri. Cheri, m pa pote anpil pou ou non, m konnen ou p ap manje anpil, m pote ti sa pou ou hein. Mèsi. Apre sa cheri, bon di m non, ki kòman bagay yo ye, kòman aktivite yo, kòman w ap bouje menm? Trè byen cheri. Cheri, ou ta met yon ti kal nan bouch mwen, m ba w frèz, met yon ti kal nan bouch mwen. Epa ou ban mwen cheri lakay ou. Menm lè sa cheri, ou ka ban m yon ti kal cheri? An cheri, kounya e tenis sa ou mache pou ale konsa la pou trete yo? Ah cheri, ou konnen se chanm blòdè, ti jèn pa sou men, se yo k ap jere m. Men cheri, ou pa sipoze lage yo konsa atè a. Ah cheri, bon se ou k bòs mwen cheri, jere m yon lòt fason bee. Enben dakò cheri, m ap jere w yon lòt fason. Enben ok dakò cheri. Cheri, cheve w vrèman bèl anpil wi cheri. Lòt jou m fè yo wi cheri. Ah mari w depanse anpil wi cheri, l ap voye fre pou mwen cheri. Wi. Ah ou konnen cheri. Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati, ni anpil liritwèl pou evite rati. Lè m pa tande w, lè m pa wè w, on senp kòman vati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow. Koupe kab la non. Se pa gen vyolans la menm non mesye. Non, pa gen vyolans, bagay. Se distrè nou vin distrè nou la, menm se kòb k ap pèdi bagay sa yo. Piti sa pa t menm, piti sa pa p jwe la ankò menm non. Non, se pa menm ti bebe. Non, piti sa pa t menm konnen ou pa konn sa misye te fè la, papa. E gon bagay tou menn, gon bagay, avan jwèt la kontinye la menn, depi maten nèg ap jwe la, bagay. M swaf menn, vye bagay sa fini pa gen ladann ankò menn, papa baz debouso menn. Non m pa gen pwoblèm non menn poum Wap fè kòb la. Men se kiyès ki pral achtel menn? Nèg sa menm se tou nouvo monchè menn. Ah non mesye, ah non mesye, m pa mwen m pa ka fèk vin nan yon bagay epi lè fini Men poutèt sa menm paske w nouvo, ou nouvo frè. Non non. Non ou wè jwèt sa la, depi se papa m ye. Depi chwazi w nèg achte yon bagay, ou mèt achte l. Si w pa nou mèt kanpe, mwen se te travay nou travay nou mèt kanpe. Non, si w pa si w pa ka al achte l pou nou, ou ka pa janm jwe avè nou la ankò. Non mesye, mesye. E kòb sa kilè w p ap sot avè nou, ou oblije al achte l. Rann nou sèvis la, rann papa baz sèvis la, achte l pou nou. Mesye mwen pa nan bagay, mwen pa nan bagay sa non, m pa ka vin tounen epi la fini mwen pral achte bagay pou nou non mesye. Nou mèt achte l bia. Nèg la tou nouvo menn bay. Ok. Tou nouvo. Ban mwen plase misye menn. Non monchè mwen bay sa m pap jwe avèw monchè ou menm jwe avèw. Olye m jwe avèw la m prefere tann misye vini. Nou nan pran misye ou pa nan jwèt la. Ou te gate jwèt la la ou pa respekte m kòm lè gran Azrael ou pa nan jwèt la la. Ou pap jwe avèw. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, byen ke aksyon misye te fè a l pat fèl devan m men m pap jwe a misye menm. Misye pa nan jwèt la. Misye ka deyò lap gade game nan men misye pa nan jwèt la. Mwen pa jwe a misye. Ou pa poze w menm. Kòman fè pa poze m nan. Travay map travay m fè kòm mwen m vin jwe avèl. Mwen pi di, mwen pi di fòkè boy. Sa nou pa konnen. Afè paw, afè paw mèt la. Afè paw. Bwè sa w ap bwè a ou pa nan jwèt la jeneral. Wap jwe a malè dèyè tèt ou. Non mèt la m pa nwi frè m kòb mwen e pa nan pòch ou m boure menm pran l. Ou pa konn kiyès yo ye. Se pa nan pòch ou m boure menm pran l. Bon dabò misye pa nan jwèt la, nap tann kan misye vin avè byè yo pou nou bwè epi nap kontinye jwèt la. Se travay m travay di frè m fè kòb mwen menm. Mwen gate sa wi. Yo ti mesye sak gen la. Oh gad misye kòman yo ye. Sak gen la. Papa baz. Pil frèch. Yo chak jou misye ap fre patnè m. Chak jou men. Mesye men. Papa Baz, ou kwè m te pale w de yon moun menm? Yon moun sa ka spray mwen, ka achte fresh pou mwen. Madanm sa w ka pale de li a? Sa e de moun sa w t ap pale a. Non gen afè l, sa m la. Mesye fò nou fè konesans, fò nou fè konesans avè l. Bonswa, bonswa, bonswa. Bon papa Baz, bon papa Baz. Bonswa bèl madam. Misye bon patnè nou, bon bòs nou wi. Li toujou ap pale. Lè misye vin la, bay, bon talè nou te nan diskisyon. Kòman aza ye la mesye? L ap frape la men, nou konnen nèg yo ap gen, gen nèg yo ap gen la. Nèg sa se frè mwen wi, nèg sa se kè m ye. Gen nèg yo ap gen la men. Ti mesye nou ta ofri m byè men m anvi m anvi bwè yon byè. Bon ou konnen bon ou bòs ou ye, apèn nou vle achte yon ti byè la, sa yo t cho. Sa yo cho, se byè jele nou vle achte la, n ap tann yon piti nou vle achte la. Anben ti mesye m p ap twò rete non. Ou te pase wè nou, ou ta kite yon bagay nan baz la. Madanm mwen, madanm mwen bwòs mwen, madanm mwen pou jere nou. Yo men pa gen pwoblèm non men. Yo t ap pran dezyèm fwa mesye. Yo kot chofè men kot machin ou men. Machin mwen deyò a la. Bon m pa rete non pase m deyò lontan. Yo men pa gen pwoblèm non. N lage, n lage, n lage. N ap byen pase, nou sanble ak moun k ap viv nan lalin. Ya, se bòn sware cheri. Yo, madanm misye bèl, man. Ah, madanm misye resan, man. Madanm misye resan. Non, misye gen jan l ap fè djòlè pou madanm li. Bon, dat misye al achte byè, bagay sa yo la, misye poko ka vin ak byè yo menm. Sa k rete misye la, misye poko ka vin avè kòb la? Ah, m pa konnen non menn. Misye ale byen lontan la menn. Piga misye pran kòb la al manje non, baba. Misye tou nouvo nan zòn nan, li ka pa konn kote a tou pou l al achte. Li ka pa konn kote a paske tout bagay yo make menn. Misye ap konn kote a kanmenm, fò l pran kòb la al manje. N ap pasyante, misye andwa nan wout ap vini. Men n ap tann li paske m gentan swaf byè la, sitou l fè cho. Non, mwen, wi, l fè anpil chalè la, mwen m p ap kontinye san byè a pa vini. Men fòk nou ka tann misye pou l vin a byè a la rapid. Yeah, n ap tann misye la, misye dwe vini la. Enben ok, mwen ka tann misye a. M pa konn sa m pral fè la non, sa m pral di papa baz sa mesye, men misye, men misye, men misye, men byè yo. Oh yo, oh epa misye vin a, yo epa vin a boutèy ou vid jeneral. Mesye pa gen byè non. Kòman pa gen byè? Pa gen byè ou vin a boutèy ou vid. M fè tout kwen peyi a la pou m wè kote m jwenn byè mesye m pa jwenn non. E kot kòb la? Kot kòb la? Kòb la pèdi wi. Oh, kòman w fè pa gen byè kòb la pèdi sa menm? Ou pa jwenn byè? Mesye se pa fòt mwen non. Ou pa jwenn byè epi kòb la pèdi? Men mesye bon kòb la pèdi, kisa m pral fè mesye? Sou kou w ye, sou kou. M pa ka konprann sa, yon nèg al achte yon byè. Nèg la vin avè boutèy yo a vid, e kot kòb la, nèg la vin san kòb la menm. Mesye se pa fòt mwen non, men kisa m pral fè? Mwen m pa konn kisa m pral fè. Men se kilè ki te envite misye nan jwèt isi a la li menm? Nèg konsa pa bann pa kontinye jwe a misye non yo. Yo ala misye menm papa baz ala misye. Sa n ap fè ou pa montre m kote kòb la pèdi a. Ala misye pou misye montre w kote kòb la pèdi a menm. Yo pran kòb ou non, pran kòb ou telefòn ou sou tab la menm. Non ou pral montre kote kòb la pèdi a. Ann ale, nou pral montre m kote kòb la pèdi a. Ann ale montre m kote ou ta pral achte byè a epi montre m kote kòb la pèdi a. Mwen m p ap kontinye jwe ankò. M pral lakay mwen. Ou mèt ann ale. Mesye m pral lakay mwen. Bon, nou pral mal achte yon bagay epi lè fini. Ok, nou mèt ann ale. Ann al gade kote kòb la pèdi a. Nou mèt ann ale. Nèg sa e pa serye sa monchè, monchè. Mwen m al lakay mwen menm. Bagay sa. Depi se aza yon nèg ap jwe menm toujou bagay menm. M al lakay mwen menm. Ay enspektè nèg yo kraze jwèt la sou mwen la menm mete yo pa mete m. Se tou pou wa, mwen li k pi cho. Mwen pi di fòkè bòy alyas detay, mwen gate sa. Men monchè, pa okipe misye. Mwen. Cheri! M te bliye kle m nan deyò, sa fè m oblije m rele w kle nan jounen w te okipe w t ap fout mwen la. M te gou cheri. A m wè w sa t pase w kany kany konsa. Vin ale m ba w. Vin ale m aktive w. Sa fè. Anh anh dam sa ki madanm misye a m konn sa map fè m prale ma tounen. Cheri ou te kòman fò la ye Ayiti bebe? Li anfòm wi cheri. Map bezwen kontak li cheri. Enben pa gen pwoblèm non cheri map ba ou li. Li byen enpòtan cheri se byen. An menm tan cheri m te gon bagay pou m te di w depi lòtrejou, m pat janm te jwenn okazyon pou m te di w li paske ou pat janm te gen tan, travay pat ba w tan cheri. M te gon bagay pou m vrèman bagay enpòtan m te gen pou m di w. Ou mèt di m a ou non cheri paske m la avè w cheri. Ou pa konnen cheri gen kèk mwa la m pa wè règ mwen. Se vre bee? Ou konnen cheri, mwen menm gon bagay m pat janm esplike w, m pat janm chwazi di w cheri, paske ou konnen nou gen anpil pwojè cheri bagay pou n reyalize cheri, men toutfwa mwen menm m pat vle di w sa, paske mwen m pat vle pitit la bonè avan ke m reyalize vi m, men mwen menm m te toujou gon metòd m te toujou pran cheri. M pa di w li pa pou mwen non cheri, de tout fason, men ou konnen nou prale lopital jis pou n fè yon ADN cheri pou m konnen, paske mwen menm ou konnen lasyans lan anpil, teknoloji a li menm li avanse anpil men mwen m toujou pran ti metòd mwen cheri, chak avan m antre nan relasyon avè w cheri m toujou bwè ti konprime m cheri. Oh, sa w vle di pa la cheri? M pa di w anyen non cheri, jis. Enben m pa janm di w di yon bagay non cheri, men lè w di konsa w te konn pran e kèk ti konprime a cheri m pa konprann. Sa w vle di pa la? Cheri li senp, nou pap fè diskisyon, e madanm mwen w ye cheri, m ap viv lan kay avè w cheri, men mwen menm m te toujou pran yon metòd cheri, de tout fason n ap fè yon ADN cheri pou pi senp cheri. Enben cheri kòman ADN sa pral fè fèt? Li fasil cheri. Pitit la poko menm fèt menm. Li fasil cheri, m panse avèk cheve m cheri, avèk ti jèm lan k anndan vant ou an, m panse tout bagay ap oke cheri. Ooh Jezi! Pwoblèm pap fini. Sa fè lontan map veye manzè la men manzè pa janm soti. M gen kèk tan map. mache, m ap mache la menm pou m fè yo kenbe misye. Paske misye ap blow feeling mwen nan jwèt la menm. Li la pou m fè kòb mwen menm. Misye ap di m pa jwe. Tout lòt nèg yo te ka kite m jwe menm. Misye ap fè fòkè menm. Oh, pa fè sa mesye. Jodi a dènye jou pou m gate sa. Oh, mwen fòkè boy wi. M ap tann lè madanm misye ap sot deyò a la. M blow l pou lòd. On bredjenn mwen pa ka ap gate sa, e la pou m fè kòb manje menm. W ap blow m menm la. Misye on fòkè li ye frè. Oh, oh. Bèl madanm, bèl madanm. Bèl madanm. Sa w gen mesye? E pa file m ap vin file w non. Non, mwen m pa konn pou kisa w fè mwen. Sè di jan w fè la ou panse e file m ap vin. E pa file, on bagay m gen pou m di w la trè serye. De kisa? M ba ou la? Non, pou kisa? Bon, anben, si l pa la sou mwen, li nan aza. Kòman aza? Bon, m ap esplike w on bagay. Bon, Mawola, l ap travay oubyen l p ap travay? L ap travay. Kòman mari m l ap travay nan aza oubyen? Pa fè sa, poukisa m ta vin bay tripotay sou mari w? Ou pa konn mari m, mari m pa konn jwe bagay sa yo. Pa fè sa. Bon, si w vle menm m pral moutre w kote l ap jwe menm wi. Moutre m? Wi. Bon bagay w ap di ke w gen prèv. Bon, si w vle ann ale. Ann ale pou m moutre w bagay. M ta renmen wè a de je m pou m Ann ale pou m moutre w bagay. Ann ale.